Kòman nou ye? Mesye, m ap ba nou yon ti konsèy. Ou wè fanm? Fanm renmen baton, mesye. Nou mèt kwè m, mesye, nan sa m di nou. Ou wè fanm? Fanm renmen baton anpil. So, si yon nèg gen yon fanm ou poko janm bat li, ou gen yon lanmou ou poko janm fè pou li menm. Paske gen yon lanmou, ou wè li, li pa mache san baton menm. Ou konprann? Ou wè fanm? Fanm renmen lè w ba l souflèt menn. Lè l gen ti mak nan ponyèt li. Ou konprann? Ou konprann sa m di w la? So, lè l gen yon ti mak nan ponyèt li, lè se ou k ba li l, sitou ou ta ba l yon mak pou lavi menn. Chak li gad mak, chak li gad mak la, lanmou an ogmante, volim lanmou l te gen pou ou a ogmante. Waw! Li toujou ap, wè li eseye, men yon ti konsèy, eseye gen madanm nou mesye. Eseye ba l yon kou pou yon kenpòt ti bagay li fè w. W ap wè gen jou l leve l ap refè w menm ti bagay la pou ba l kou a ankò. Sa se yon sekrè mesye, sa se yon bagay ki sot anlè. Ok.